Alò, bonjou zanmi m yo, ke Bondye ki gen tout pouvwa kapab avèk nou tout. Se frè Amilcar Thélusma, mwen se yon disip de Jezikri, mwen toujou pale de pawòl Jezikri an. Mwen te absan pandan prè de yon mwa, mwen di Bondye mèsi, mwen retounen. M ap mande ou pou eskize mwen di fè ke mwen te absan, paske mwen te di ou m ap avèk ou chak semèn. Mwen retounen, mwen swete ke Bondye ki gen tout pouvwa a ap kapab ansanm avèk mwen pou nou kapab kontinye toujou dyaloge sou pawòl Bondye. Paske youn nan bagay ki pi enpòtan pou nou menm antanke kretyen, ebyen se pawòl Bondye. Se pou nou konsantre tan nou, bay tan nou pou nou kapab etidye pawòl Bondye, pou nou kapab prepare nou pou le retour de notre Seigneur Jésus-Christ. Dènye dyalòg mwen te fè ansanm avèk nou, se te sou kesyon pèsekisyon legliz. Ki kote pèsekisyon an te sòti? Nou wè pèsekisyon an te sòti bò kote jwif yo dabò. Donk, jwif yo te gen bò kote yo yon sèten Ewòd Agripa I ki te fè pati gwoupman jwif lan, menm si l pa t yon jwif orijinal, men li te ansanm avèk yo, li te kont kretyen yo, misye te fè arete anpil kretyen. Donk, konsa, pèsekisyon Legliz Jezikri an te soti toudabò bò kote jwif yo. Legliz lan te sanse konfine, li lan mitan yon gwoup de enmi. Donk, ou genyen premyèman jwif yo, jwif yo ki te sanse kategorize an demi jwif, tankou Samariten ki te demi jwif, ou te genyen pwozelit yo, ki te vin kwè dan le jidayizm, ki konsidere kòm yon enmi de legliz. Epi ou genyen tout jwif yo, yo menm ki pa t aksepte Jezi antanke Mesi an. Nou wè lan premye vwayaj misyonè apot Pòl, pandan ke Pòl te al preche ansanm avèk Barnabas lan Ak chapit 13 vèsè 45 e 46, ebyen, jwif yo te fè opozisyon. Jwif yo te refize rekonèt ke Jezi se li menm ki Mesi an, se li menm ki Senyè an. Nou sonje lè legliz lan te fonde lan Ak chapit 2, lè apot Pyè te pale, ebyen, li te di ke chak moun konnen, donk, Jezi Kris sa ke nou te krisifye an, ebyen, se li menm ki Kris lan, se li menm ki Senyè an, se li menm ki Kyrios lan, sa vle di ke se li menm ke Bondye voye pou kapab libere, donk, pèp Izrayèl lan. Men, Jwif yo te plis rete atache nan tradisyon. Yo opoze avèk apot Pòl e Barnabas pandan premye vwayaj misyonè apot Pòl. Nan dezyèm vwayaj misyonè apot Pòl lan, Ak chapit 18, vèsè 5 e 6, yo ankò opoze. Pandan ke Pòl te ansanm avèk Silas, Pòl vin rankontre avèk plizyè moun ki t ap ede l preche. Ebyen, Jwif yo te toujou opoze. Donk, sètensi ke, donk, apot Pòl te deside, li di ke, mwen vini bò kote nou, m ap pèsyade nou pou nou kapab kwè e ke Jezi se li menm ki Mesi an, ebyen, yo pa t vle kwè. Donk, apot Pòl deside, li di l ap tounen vè lè payen. Donk, nou wè ke, donk, vrèman, legliz lan te jwenn anpil opozisyon de la pa dè Jwif, lò menm ke nou poko konsidere pèsekisyon legliz lan de la pa de lanpi women e de la pa de pi gwo enmi an ki se Satan, n ap vini avèk pwen sa yo, ebyen nou wè ke legliz lan te jwenn anpil pèsekisyon paske yo te jwenn anpil enji de la pa de Jwif ki te atache avèk le judaïsme, avèk la relijyon, la religion des Juifs, ebyen konsa, legliz lan te jwenn avèk anpil pwoblèm. Donk, pou jodi an, kòm mwen di nou, mwen te absan prèske pandan yon mwa. Youn nan pwoblèm, se ke telefòn mwen te sanse pa t travay. M pèdi tout kontak yo. Jiskaprezan, mwen pèdi tout kontak WhatsApp mwen te genyen yo. Ebyen, m ap eseye rekòmanse ankò au fur et à mesure, m ap eseye rekonekte ansanm avèk nou tout ki abòne, donk, avèk chanèl la. Mwen di ankò mèsi a nou menm ki abòne, e mwen kwè ke ou menm ansanm avèk mwen, n ap vanse pou pi devan, n ap eseye konprann pawòl Bondye. Si m di w yon bagay, ou pa konprann li, ebyen pa pran l. Pa pran l, se sa pawòl lan di. Si sa m di an, ou wè e pa sa l ye, pa pran l. Èske w konprann? Paske nou tout n ap chèche verite an, paske nou pa ka ajoute anyen. Si nou ajoute yon bagay, ebyen l sòti de Satan, se sa pawòl lan di. Pawòl lan ekri, daprè 2 Timote 3 vèsè 16, li la pou konvenk, li la pou korije. Donk, si nou di yon bagay ki pa sa, ebyen, ou kapab toujou fè yon kòmantè, ou kapab kòmante, fè konnen ke sa nou di an, ebyen, se pa ta sa, ebyen, n a ba w yon repons. Pou jodi an, ebyen, aprè nou fin wè te gen yon gwo antagonism ant Paul, l'apôtre Paul, et son ministère avèk Jwif yo, paske Jwif yo opoze kategorikman avèk travay apot Paul t ap fè a, ansanm avèk lòt frè ki te, yo te chwazi kòm delege, kòm anvwaye pou al preche levanjil lan. Ebyen, sètensi ke, ebyen, mesye yo te kontinye fè travay yo. Ebyen, jounen jodi an, frè m avèk sè m yo ki atravè lemond, n ap viv lan yon moman ki sitèlman difisil. Lè nou ta konsidere, pa egzanp, pwoblèm peyi Dayiti, s on pwoblèm ki grav, grav. Èske w konprann? Se pa lè pou mwen menm ansanm avèk ou ap jwi. Se pa sèlman pwoblèm Ayiti, nou wè atravè lemond, lemond boulvèse menm. Nou genyen bri de gè tribò pa bò, nou konprann bagay sa yo. Lè nou wè yo, se lè pou nou reveye nou, pou nou konsantre sou travay ke n ap fè pou notre Seigneur Jésus-Christ. M ap jis mansyone yon pwen ki enpòtan, se konsekrasyon yon kwayan avèk Bondye. Kòman ou demontre la konsekrasyon de yon moun ki kwè, de yon kretyen, de yon sèvitè de Dye, donk avèk Bondye. Kòman ou demontre sa? Ebyen, ou demontre sa pa egzèsis de don ou genyen, don espirityèl Bondye ba ou pou egzèse lan kò a, kò a ki se legliz, ki se le corps de Christ. Lòske mwen menm ansanm avèk ou, w ap egzèse yon don anndan legliz lan, ebyen se yon gwo bagay li ye, sa vle di ke mwen menm ansanm avèk ou, nou konsakre a Bondye. Jan pawòl lan di, lan Women chapit 12 vèsè 7. Donk, mwen menm ansanm avèk ou, nou bezwen genyen kenbe la kominikasyon du message de Dieu. Nou dwe kenbe kontak avèk Bondye pandan ke mwen menm ansanm avèk ou, n ap edifye, n ap egzòte, n ap konsole, daprè sa pawòl la di lan 1 Korentyen 14 vèsè 3. Nou wè sa a, se te travay yon pwofèt. Yon pwofèt lan Nouvo Testaman an, wòl li se te egzòte, se te edifye, e se te konsole. E pa t yon pwofèt Nouvo Testaman an pa t la pou pote yon lòt mesaj, yon mesaj diferan, paske Jezi vini avèk dènye mesaj lan. Jezi se te yon pwofèt, wi, li te ye, ebyen li te vini avèk dènye mesaj lan. Pwofèt Nouvo Testaman yo, yo jis ap pale de Dye. Yon pwofèt se yon moun k ap pale de Dye. Èske w konprann? Pa gen yon lòt mesaj k ap vini. Pa gen yon lòt mesaj. Mesaj lan ekri deja. Li ekri nan Nouvo Testaman an. Se li menm pou mwen menm ansanm avèk ou swiv. Pawòl lan di ke moun ki ke yo rele pou egzòte, pou edifye, pou konsole, ke l atache a travay sa. Ke moun yo rele a ministè, o ministè, lan 1 Korentyen, lan Women 12 lan, ebyen ke l konsakre, donk, a son ministè. Ke moun ki la pou egzòte, ebyen li atache avèk travay egzòtasyon an. Ke moun ki la pou bay, sa vle di moun ki gen don de liberalite, ke l rete avèk don de liberalite a, li rete fèmeman, l ap ranpli fonksyon sa a. Ke yon moun k ap prezide, ebyen, li rete lan travay prezide. Ke yon moun k ap evanjelize, ke l rete lan travay evanjelizasyon an. Ke se yon moun k ap anseye, li rete lan travay ansèyman an. Wi, Bondye vle ke mwen menm ansanm avèk ou, nou rete lan travay sa yo. Paske n ap viv lan yon moman ki sitèlman difisil, se pa lè pou mwen menm ansanm avèk ou, nou gaye, se pa lè pou mwen menm ansanm avèk ou, nou kite sa. Paske nou konnen aktyèlman, akoz, pa egzanp, pwoblèm ki poze lan peyi Dayiti, gen anpil moun ki t ap sèvi Bondye lan yon lokal, yo byen, ebyen, yo dezète. Yo dezète, pastè a dezète, fidèl yo dezète, kretyen yo dezète, li pa fasil, menm lè dèfwa ou ta eseye gwoupe moun sa yo via sosyo medya oubyen sou via telefòn, li pa yon bagay ki osi fasil. Alò, n ap mande w pou ou menm, kèlkeswa kote w ye ki se yon sèvitè de Dye, fè tout sa ki posib pou kapab rete toujou an kontak avèk Bondye. Kèlkeswa travay ke w t ap fè pou Bondye an, ebyen, rete atache a travay sa a kote w ye an. Pa dekouraje lan travay ke w ap fè pou Bondye an, paske se Bondye sèl ki pral rekonpanse w. Se yon plezi pou mwen, pou mwen retounen, pou m rejwenn ansanm avèk nou. M swete ke Bondye ki gen tout pouvwa a ap avèk nou tout, e m swete mwen menm tou, bò kote pa m, m ap fè efò pou m toujou, omwen yon fwa pa semèn, pou mwen koze ansanm avèk ou. Alò, m pa la pou m montre w sèlman, m vle ou menm tou patisipe. Ou ka patisipe, m ka aprann de ou tou. Men, pou m aprann de ou, fò sa w ap montre m lan, li daprè fondman apot yo, paske pawòl lan di lan Efezyen chapitre 2, vèsè 20, nous avons été édifiés sur le fondement des apôtres et Jésus-Christ lui-même est la pierre angulaire. Kèlkeswa sa mwen menm ansanm avèk ou n ap anseye, fò nou pwouve l daprè Nouvo Testaman an. Ebyen, se yon plezi pou mwen pou m te ansanm avèk ou. Mwen swete ke Bondye ki gen tout pouvwa a beni nou tout e travay sa a n ap kontinye fè l. Se pa nou menm k ap fè l, men se Bondye ki gen tout pouvwa a k ap ansanm avèk nou. Ke Bondye beni nou tout e a la pwochèn. Mèsi anpil, babay.